M ap salye tout entènot yo e m ap di nou byenvini sou chanèl mwen an ki se Nip Prodz. Rezon ki fè mwen fè videyo sa a, se pou mwen pataje avèk nou yon entèvyou, dimwens yon videyo ke yon jounalis dominiken te fè li a kèlke zane, pou kote ke li t ap eksplike ki valè kòb Sendomeng ap fè sou do Ayiti. Kijan ke Ayisyen yo ap travay trè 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 di nan peyi la, epi malgre sa y ap maltrete Ayisyen yo, y ap imilye yo. Misye prezante nan videyo a ki valè kòb Sendomeng fè sou Ayiti e malgre sa y ap imilye, y ap maltrete Ayisyen yo, y ap di se yo ki responsab Ayiti. Non jounalis lan se Marino Zapete. Sa se. N ap pran ti poz, n ap tounen toutalè. Mèsi. Nou retounen e nou deja remèsye nou paske nou pral gade videyo sa. Tousuit nou pral kòmanse, nou pral tande. Ese presidente nuestro que ha dicho: "Nosotros somos un pueblo pobre y no podemos cargar con Haití". Prezidan nou an, misye toujou gen yon diskou ke li ap fè, li toujou fè konnen ke peyi nou an se yon peyi ki pòv, ke nou pa kapab sipòte Ayiti. Nou pa ka pran chaj Ayiti, ou dimwens leve Ayiti met sou do nou. Y que muchos ignorantes han seguido esa misma ruta discursiva. Gen yon pakèt inyoran ki toujou ap swiv misye, k ap repete menm bagay la, menm erè lan. ¿Verdad? No saben que entre Haití y la República Dominicana se da un comercio donde República Dominicana le vende 1.300 millones a Haití anual, más o menos. Yo inyore, ou dimwens yo pa konnen, ou dimwens yo pa vle admèt li ke antre Ayiti e la Repiblik Dominikèn gen yon biznis, yon komès ki trè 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 fò. Kote nan biznis sa a, nan komès sa a ke Sendomeng pou kont li sèlman li vann 1 milya 300 milyon de dola ameriken anyèl. Y Haití le vende 100 millones a la República Dominicana. E Ayiti li menm li vann Sendomeng anyèlman 100 milyon dola ameriken. Sèlman sa. Es decir, que la ganancia es absoluta de la República Dominicana en sus negocios con Haití. Kidonk, daprè jounalis la, peyi ki benefisye de biznis sa a, ou dimwens mache sa a y ap fè ki rele binasyonal la, se Sendomeng ki genyen ladan l. Y le vende a Haití lo que no le puede vender a ningún otro país. Daprè jounalis la, sa yo vann Ayiti a, se sa okenn lòt peyi p ap achte nan men yo. Porque lo que se le vende a Haití no tiene calidad para vendérselo a ningún otro país. Poukisa? Paske tout sa yo vann Ayiti yo se bagay ki pa gen okenn kalite, ki pa gen okenn kalite, e ki pa respekte nòm endistriyèl yo, nòm sanitè yo, pa gen youn ladan yo ki respekte. Se yon ekip, nou ta kapab konsidere sa kòm de dechè. Kidonk, pa gen okenn lòt peyi k ap achte yo nan men yo, sèlman Repiblik Ayiti. Donk, kisa sa vle di? Daprè jounalis lan, ki se yon dominiken, ki fè konnen ke peyi ki genyen an, ou dimwens ki gen avantaj la, se Repiblik. Pero además, son los haitianos los que construyen todo aquí. Los grandes proyectos de Danilo Medina los han construido los haitianos. Jounalis lan kontinye pou fè konnen ke se Ayisyen yo ki konstwi tout sa ki konstwi lòt bò yo kòm gran, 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 gran èv gouvènman an reyalize, se Ayisyen sa yo ki toujou fè jan de travay sa yo. Rezon an se paske travay sa yo tèlman di, Dominiken p ap fè yo, men se Ayisyen ki fè yo. Jan m te di nou an, sa a se yon jounalis ou dimwens yon sitwayen dominiken ki t ap eksplike sitiyasyon an. E deja mwen remèsye nou paske nou te swiv videyo a. Si nou renmen l, nou kapab kite yon ti like, pataje, kòmante, epi abòne nou avèk chanèl la. Mèsi e n ap wè pou yon lòt videyo.